A chak moun, nou konnen nou chak la nou gon prefere. Nan moun nou di la gen moun ki gon prefere kanmenm. Sa w panse? Si w record ti pati sa oubyen ou screenshot channel sa epi w tag chak moun nou site la yo sou Instagram. Guys, ale al fè sa. Yon ti ankò, bay volume, bay volume. Fò m pale. Aya, monte volume nan. Chak moun nou site la yo. W ap sonnen zòrèy. W ap screenshot li. Screenshot, yo di screenshot. M pa konnen. Screenshot. Oubyen guys, w ap fè screen record lan, epi tou w ap tag moun nan sou li, epi w ap di moun nan konsa gen moun ki ap renmen w, gen moun ki sipòte w. So, fè sa guys. E pa bliye, nou pral, ey, cheri, fò n fè giveaway pou moun yo tou. Rete poze. Bon, m la kounya. M la. Ouvri kò w, ti piman nan kòmantè. M pran chanèl cheri. Li pran chanèl la la. Let me quiet. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Those who already subscribed to my channel, thank you, thank you so much. Those who are not, what are you waiting for? Yes, I'm talking to you. What are you waiting for? Go search on YouTube, Sherby Jones Gabriel, subscribe, hit the bell button to receive all notification when I post. Don't forget to like, comment, and share. Now let's get to the business. Yeah guys, nou wè nou gon envite sou plato a. Se pou la premyè fwa n ap wè vizaj sa. Li tèlman cho, li pa ban m tan pou m fè prezantasyon an. So guys, well, m ap pase l lapawòl, l ap di kiyès li ye. Tousuit aprè, nou pral di ki videyo nou pote pou ou. What's up, what's up, what's up? What's up guys, non pa m se Shama. M konnen anpil nan nou konnen m deja. Oh my God, di m Shama nan kòmantè a. So guys, mwen kontan pou m sou chanèl la. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi tou pataje l avèk chak fanmi, zanmi w si w ta renmen wè m toujou konsa. Ou konnen nou toujou lit. Shama gen yon paj YouTube ki rele Shama Alexis. Pase abòne avèk chanèl li a, men moun mwen yo al sipòte l. Guys, videyo nou pote pou ou jodi a guys, se 10 YouTuber ayisyen nou plis gade, nou plis renmen. E n ap di poukisa se yo nou chwazi, n ap di poukisa nou renmen yo. Mwen menm mwen pral bay 5, Shama pral bay 5, ok. YouTuber ayisyen mwen plis renmen se Doudoune Black Haitian. Si vrèman ou konn kiyès Doudoune Black Haitian ye, menm si ta fè yon segond w ap pale ansanm avèk li, w ap renmen l, ok. Paske li trè nice. Sa ka rive li gen yon paj zen. Anpil nan nou ap joure l pou paj zen an, paske l ap fè zen, l ap fè buzz, l ap fè. Bliye si se travay li l ap fè. Men nou bliye, anpil nan nou, nou bliye si l gen yon lòt paj li genyen, l ap fè anpil bagay serye sou li. Sèlman paj zen an pou nou fokis, li gen 2 paj l ap fè bagay serye sou li. Li gen yon paj ki rele Doudoune Life, li gen yon paj ki rele Pretty Doun Style. Si w poko ap abòne avèk chanèl sa yo, pase abòne avè l. Si toutfwa ou te konn joure l, ou p ap joure l ankò paske ou pral jwenn anpil bagay pozitif sou chanèl sa yo, pase ba l love la. Well, rezon ki fè m renmen Doudoune Black Haitian, paske eksperyans mwen ansanm avèk li, se yon bagay ki trè nice e m p ap regrèt. Li trè atantif, li trè kòmsi li bay moun anpil konsèy. Li p ap rabese w si w pi ba pase l, okontrè, l ap ba w men pou leve, l ap sipòte w. Mwen kapab di an gwo rezon ki fè m renmen Doudoune Black Haitian, paske mwen wè li se yon limyè pou sa ki nan fènwa yo. Se sa k fè, m ap fè nou konnen an piblik se Doudoune 100%, san manti. E ou premye moun pa w la. So guys, m ap salye Katengé Nation, manman m, papa m, so, sou YouTube. Anfèt, moun sa yo guys, mwen renmen yo anpil, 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 anpil. Yo se moun ki toujou sipòte m. Ann di, manmi, manmi toujou ekri m ap mande m kòman m ye, bagay sa yo. So, se pitit fi yo ke m ye, se poutèt sa m chwazi Katengé Nation. Tout koup sou YouTube ta dwe mete chapo ba devan koup sa. Sèl sa m ka di nou, period. Dezyèm YouTuber ayisyen mwen renmen se Fednaelle. Rezon ki fè m renmen Fednaelle se paske Fednaelle se yon modèl mwen kapab di pou anpil jèn k ap grandi. Pou mwen, mwen ka di Fednaelle se yon fanm vanyan. Rezon k fè m ka di Fednaelle se yon fanm vanyan, paske sou nèt la, nou kapab wè jan moun atake l. E lè atake l, yo atake l fò. Yo atake l, yo sa pou yo fè ankò, pou yo fini avèk demwazèl la. Malgre sa, li toujou kanpe tòf, li toujou kanpe dyanm. E si tout fwa, yo ta atake l, li ta fè yon ti tonbe, li gon jan li leve ki ekstraòdinè ke w pap janm ka konprann. So, se poutèt sa, m voye chapo ba pou Fednaelle. E anplis de sa tou, m ap tou di w byen, sa k rele sinema Ayiti, m pa t janm konnen m te antre nan yon sal sinema pou m ale gade fim nan gran ekran Ayiti. M pa t jwi sa. Se vre, mwen menm tou. M pa t jwi sa, m pa t janm konn bagay sa, m pa t janm konn sa k rele sinema Ayiti. Se lekòl mwen ki te ban m opòtinite pou m te ka gade fim sou gran ekran. Di nou tout sa, se pou m ka moutre nou jan sinema Ayiti te mouri, mouri lontan sou tan antikite. So, Fednaelle avèk tout staff li yo, gon fason yo resisite sinema Ayiti, se yon bagay nou pap ka konprann. So, sa ka rive, n ap envite, n ap pede envite l nan plizyè show, n ap mete foto l toupatou. Se pa sa ki nesesè la lè n ap fè sa. Rezon sa k fè m di sa, ok, sa bon pou li, sa bon pou travay l ap fè a, pou l vin pi. Pa sa ki nesesè la, nou ka toujou envite l nan show, nou ka toujou mete foto l tout kote, men se pa sa ki nesesè la. Travay Fednaelle fè, nou ta sipoze peye l 20 milyon, paske sinema Ayiti kraze, gras avèk Fednaelle avèk staff li yo, nou wè li leve, li leve sinema Ayiti, kounya la tout jèn, tout yo plis vle antre nan sinema. Tout jèn sa, se paske Fednaelle ouvè on pòt pou yo, pou yo chak la. So, imajine, si Fednaelle fè on travay konsa, l ap bezwen èd nou, l ap bezwen ankadreman nou. Sa vle di, se pa sèlman mete foto l toupatou, envite l nan show, se pa sèlman sa. Nou ta sipoze ba l ankadreman youn, dezyèmman, nou ta sipoze peye l milyon 20 pou sèlman travay l ap fè a, paske travay l ap fè a koute anpil, li vo anpil, paske li resisite sinema Ayiti ki te mouri deja. So, an gwo, mwen kapab di chapo ba pou Fednaelle, paske si nou ede Fednaelle nan ankadre li genyen yo, l ap fè plis ke sa toujou. Men, si nou pa ede l nan fason ou yon lòt, se mezi sa l ap fè a, l ap kontinye fè l, paske l p ap ka fè tout sa l fè yo. Se sa m te dezyèm moun pou la. Dezyèm moun mwen renmen sou YouTube lan se Win Christoo. Ok. Win Christoo. Li jwe, m kwè anpil moun konn Win Christoo. Li jwe nan Li Domine m. Antanke yon jèn ki pa gen manman, ki pa gen papa, so li se yon egzanp pou sosyete a. Anfèt, m ap di Win Christoo kenbe la pa lage, malgre tout sa y ap di de li, malgre tout jan y ap trete l, but li still kenbe fèm. Anfèt, li pa, li se yon moun, antanke yon aktris, li ba w egzanp. Li se yon moun, nenpòt wòl ou ta mete devan l nan, li p ap pè jwe l. Li p ap pè jwe l paske li fè diferans antre Win Christoo epi tou aktris lan. Gen moun ki pa ka fè sa. Gen moun ki nan sinema ki pa ka fè, ki pa ka fè diferans lan. Antre Win Christoo epi aktris lan. So, se sa k fè m renmen l anpil depi lè l te kòmanse a, anfèt, li te, m ta di sa, tou piti, tou minyòn. So, m te vrè. Ok, sa se dezyèm moun pa w la. Sa se dezyèm moun pa m nan. Ok, twazyèm YouTuber ayisyen ke m renmen sou YouTube la, Princess Liline. M renmen Princess anpil. Rezon sa k fè m di m renmen Princess Liline, paske depi w gade Princess Liline sèlman, menm si w te fache w ap ri. Princess Liline m kapab di Princess Liline se anti stress mwen. Paske m se yon moun jan m di nou deja sou yon video m te fè, m se yon moun ki soufri ki depresyon anpil anpil. So depi m nik ale m santi m anvi antre nan faz depresyon an, premye kote pou m ale sou YouTube la se sou paj Princess Liline. Li ede m avèk faz depresyon an paske mwen gade video l yo, mwen ri, e m kapab di nou, Princess Liline se youn nan moun ki motive m fè chanèl YouTube mwen an. Malgre se avan yè li vini, men ou ka wè jan l vini, l vini tou feu, tou flam. Ya! Mwen menm m k ap gade video sa, ou rekonèt yo oubyen ou zanmi yo, tanpri pataje videyo sa, fè l rive jwenn yo, on fason pou te ka moutre, pou te ka moutre lanmou nou gen pou yo epi anpil respè nou gen pou moun sa yo. M konnen anpil nan nou ka joure, anpil nan nou ka di on pakèt bann bagay, men sa nou vle bay pi gran yo respè e nou vle bay pi gran yo lanmou sa nou gen nan kè nou pou. Sa vle di, wo, Princess Liline, mwen gen menm vibe ansanm avè l. Depi m ap gade videyo Princess Liline yo, e kòmsi m wè tèt mwen nan Princess Liline, paske tèlman m wè nou gen menm vibe, menm vibe. Ou pa ka pa ri. Depi w bò kote Princess, depi w bò kote Princess Liline, ou pa ka pa ri vre non, men. L ap jwenn yon bagay kanmenm pou di. Depi nan kòmansman videyo a. Ya, l ap. Non se Melita Estime. Like, Melita, ann di, m ap voye, kòman m ta di sa, salitasyon pou ou espesyalman. So, li se yon jèn YouTuber ke m ap gade depi lè l fèk kòmanse, anfèt. Li pote, kòman m ta di sa, li gen yon koneksyon ansanm avèk fanatik li yo. Sa vle di, pa gen, kòman m ta di sa, konekte l konekte ansanm avèk, antanke yon tou, gen anpil YouTuber ki pa fè sa. Sa vle di lè yo gen fanatik la, yo jis gen fanatik la, pero yo pa gen yon koneksyon avè yo vrèman. Like, li gen yon koneksyon ansanm avèk fanatik li yo. Like, ou te mèt tankou ekri l, l ap menm si li te wè mesaj la apre 2 semèn, 3 semèn, l ap reponn ou. San bliye pawòl ou, se pa sèlman li menm ki konsa. Doudoune konsa tou, Princess Aid. Tout sa moun ap di l, ann di kounya li batize, li montre, li pale w de tout esperyans tankou li fè nan lavi a ke ou menm jèn k ap vini, on fason pou w ka aprann de lavi l tou. So m vrèman renmen w malgre ou batize moun ap pale de ou cheri rete moun ou ye a, pa chanje pou pèsòn. Paske gen anpil moun k ap pale nan plas yo ta renmen ye. Ok, fanm nan se KNJ Nation. Rezon ki fè m renmen moun sa yo, paske yo se yon egzanp sou entènèt la. Ok, lè sitou ou nan yon relasyon seryez, m byen di wi, lè w nan yon relasyon seryez, ou marye tou, ou gen dwa pa marye ou nan yon relasyon seryez epi l vin fè demen ou marye. Men konsa tou si w marye tou ou nan yon relasyon seryez, ou ka voye je w gade moun sa yo. Sensèman ou ka voye je w gade moun sa yo. Rezon ki fè m di w ka voye je w gade moun sa yo paske yo se yon egzanp pou relasyon seryez. Ou menm tou ki pa nan yon relasyon seryez, ou ta renmen antre nan yon relasyon seryez, ou ka just voye je w gade moun sa yo. Paske non sèlman yo te mèt, ou konn sa m renmen avè yo, yo te mèt fache, but yo still gon fason yo kominike, yo still gon fason yo pale avèk respè. Epi yo saj, yo toujou prè pou yo pale ansanm avèk ou, yo toujou prè pou yo tande w, anfèt. Konsèy yo se lò. Wi, yo ba w bon konsèy, e poutèt sa, si toutfwa ou ta tonbe sou ti tèt videyo sa, sorry, sensèman sorry, men m renmen lè Jay ap prank ou, m renmen wè lè w ap kriye, ok? Ti manmi pran kou! Ti manmi pran kou! Fòk, oh, m ap voye videyo sa pou Non, m renmen koup la anpil. Ti manmi pran kou wi. Non, m renmen wè lè l ap kriye. Ti manmi pran kou. Oh manman, dat m ap di w prank daddy. E lè Jay te prank li avèk kilòt la. Lè l di ki kilòt sa bay sa oh. M renmen, m renmen. M renmen gade l. Li gon baby face. Yeah, m renmen gade l. Manmi, m di w prank dad pou mwen. Non, m ta plis, si toutfwa w tonbe sou videyo sa ka, m ta renmen ou eseye plis prank Jay, paske Jay touye w twòp nan prank, so m ta renmen w plis prank li. M ap DM ou, m ap DM ou. Katriyèm moun sa m pral di la, m pa vle nou paske li nan antouraj mwen. But, m kwè sou channel pa m nan, n ap konnen plis de mwen. So, moun sa, guys, li sipòte m, ann di, li sipòte m nan moman difisil nan lavi m. Li toujou rele m pou l ap ban m konsèy. Li toujou, ah, m pa, guys, m te vle give up sou YouTube. Moun sa rale m, li di m konsa, leve kanpe, paske lavi pa fini. Oh my God, guys, m pa konn kisa pou m ta bay. Paske, ann di, e kòmsi m pa t sou YouTube ankò, m pa t sou bagay sa yo, but li, non sèlman, li, depi l gade w, li wè rèv ou. E kòmsi, li gon bagay, lè l gade w nan je, li jis di konsa, fòk ou fè l, fòk ou kanpe, fòk ou, li se yon motivasyon, guys, li se yon motivasyon. Kisa pou m ta di ankò, but, Senkyèm of katriyèm? Katriyèm. Katriyèm YouTuber a se Shelby Durand. So guys, pa bliye abòne avèk chanèl la. So guys, pa bliye abòne avèk chanèl la. So guys, li son sipò. Li son sipò. E m ap konseye ou menm ki ta gen yon pwoblèm. Nenpòt sa w genyen an, ou sou depi se ou fè l konfyans la, jis se ke l ap toujou gen yon konsèy pou yon bagay ki pou rann ou leve kanmenm. San ipokrizi, anfen. I love her. Yeah. Thank you, thank you. M pa t atann a sa, non. Oh oh. E pa YouTuber mwen renmen koute. Guys, sa pa vle di se gen YouTuber, sa vle di m pa renmen nou, non. I love you guys so much. Non, m plis renmen se Kira André. Kira André, depi w gade vizaj li sèlman, w ap di, waw, demwazèl sa saj. Saj, se yon sajès ki kanpe. But, men se pa pou sa sèlman. Sa k plis atire m, ki plis fè m gade Kira André, se akoz li fè pitit li a si jèn aj, men sa pa vle di li pa t ap ka fè edikasyon pitit li. Li tèlman fè edikasyon pitit li ou menm, like, m renmen demwazèl la anpil, Kira André. Ta sipoze alèz avèk pitit yo nan eta m wè Kira André alèz avèk pitit. Men, alèz la pa vle di pou timoun nan pa gen krentif pou w non. Kira André gon jan l fè bagay la ou menm, li fè pitit li zanmi l youn, e an menm tan li fè pitit li gon krentif pou li, men menm lè l ap pale, li di w, hein? Like ah, like ah, stop! Epi wè menm kote ale stop. So, m renmen Kira André anpil nan fason sa, akoz wòl manman l, li jwe wòl manman l byen. Trè byen. Anpil paran ayisyen ki kenbe pitit yo di, ki pa ba yo pitit yo opòtinite sa, si yo te voye je yo bò kot Kira André, an verite, Yo t ap aprann. Sensèman, gen anpil bagay pitit yo pa t ap tonbe ladan l. Jan w leve pitit ou, sa pa vle di, like, l ap bon moun oubyen l p ap bon moun lè w kenbe timoun nan di a. Non, se sa k fè m plis gade Kira André nan fason sa, paske wòl manman l ekstraòdinè. So, m renmen Kira André anpil. Lè fini yon dezyèm bagay ankò, m renmen entèlijans Kira André nan fason biznis. Depi w gade l, ou gentan wè se yon business woman. Ou konprann? So, m renmen l anpil. Mete chapo ba pou ou. M renmen w anpil, Dodo. 10 000 moun te mèt pa kwè nan mwen. Men Doudoun, imedyatman, m gen enpresyon depi w imedyatman li rele w, li di w, m sonje lè m di Doudoun m fèk kreye nouvo chanèl la, Doudoun jis, li gentan rele m l ap ban m konsèy, l ap di m Chama, Chama fò w poste, Chama fò sesi, Chama si w pa poste. Hey guys, m tèlman, e kòmsi m santi m te done, men avèk de pès sa yo. Kiyès ou menm? Doudoun avèk Chami chak jou guys. Bon, dèfwa genlè telefòn mwen m ap fèmen. Chak jou, Chama m ap tann ou. M di Chami, m poko gen materyèl pou m fè l bagay la. Telefòn sèlman. Chama vin lakay mwen. Hey guys, m just like, anfen. So, Doudoun se yon moun guys nou ta dwe sipòte, nou ta dwe onore l. Paske li konn sa k rele moun. Li konn sa k rele moun. M renmen sa nan Doudoun anpil. Li sipòte moun. Li motive w. Men jan mwen apresye l e m ap mande nou al sipòte. Non, m pa apresye Doudoun. Poukisa pou m apresye Doudoun? M renmen Doudoun anpil. M renmen Doudoun anpil. So guys, yeah. Jan Doudoun sipòte nou, e m pa konn poukisa pèp ayisyen ap joure l nan fason y ap joure l la. Paske mwen di w, ayisyen, yo pa konn sa ki vle di medya. On medya pa vle di paske li antre bouch li nan zafè sa k ap pase sou rezo sosyo a dèske li gen pwoblèm ansanm avèk ou sa. Non, men imajine w, si ke bagay la gentan sou rezo sosyo a deja. Tout moun gen dwa pale. Nenpòt moun gen dwa pale de li. Nenpòt moun ka pale de li, si l pa t sou rezo sosyo a, si yon moun pale de li la, li te ka yon pwoblèm. Men si nou mete l sou rezo sosyo a, moun nan fè kòmantè pa l, li bay opinyon pa l, li fè videyo pa l pa rapò avèk sa k sou rezo. M pa wè poukisa n ap lapide moun nan, n ap joure moun nan. Bon, Doudoun tande. Se ka zen nan, men yo pa janm, moun k ap joure l sou paj zen an. Oh, e moun sa e zen sèlman l fè, e this e that sèlman. Men yo pa wè lòt de paj li yo l genyen non. Jan m sot di nou an nan kòmansman, li gen yon paj ki rele Doudoun Life. Poukisa nou pa al gade paj Doudoun Life? Li fè anpil bagay sou li. Li gen yon dezyèm paj ki rele Pretty Doun Style. Li fè anpil bagay ki pozitif sou li. Ale sipòte l, sispann joure moun nan. Sa moun nan gen avè nou, like, kite do moun nan an repo. Si nou wè li pap fè yon bagay pozitif, Like, nou vle l fè yon bagay pozitif. Li fè de chanèl epi tou li gen sit li a ki fèk ouvè. Ki se Doudoune Beauty. Wi. Al achte la. Al achte. Menm lè nou poko achte, fò nou achte, wi. M ap achte. M ap achte. M ap achte soon, nou mèt poze. But ale, al fè l fè bagay pozitif nan sit li an. Li pa di w vin gad zen an. Ou byen renmen zen an menm k ap pale de zen. Non, men, listen, listen, ou pa ka di li pa di l vin gad zen an. Gad, moun ki kritike l yo, moun ki gad zen an, li, non, non, li bon pou li, fòk yo gade zen an. Li, ban m di w, fòk yo gade zen an. But w ap wè moun k ap pwopoze yo pa renmen zen an, depi zen an lage yo kale. Wi, so. W ap toujou gade l. Doudoune for life. Cheri, nou renmen w anpil. Team Doudoune. E Team Doudoune k ap pale la. Team Pima. Depi w antre la, depi w antre sou chanèl sa, w ap jwenn Team Doudoune, Team Fednaelle, Team Princess Liline, Team Kira, Team Ti Kaden J, Team Kesou, Team Melita. Of course, n ap sipòte yo. So, ou menm k ap gade videyo sa, se yon plezi, se yon reyèl plezi, yon gra plezi, tankou moun yo di la. Nou te fè ti videyo sa pou ou. So, pa kenbe videyo a pou kò w. Pataje, fè videyo sa rive moun nou site yo. Tag yo nan kòmantè a. Tag yo nan kòmantè a, ou menm ki vrèman sipòte yo, ou menm ki vrèman fan yo. Team Pima. Wi, ou menm ki vrèman fan Fednaelle, ou menm ki vrèman fan Princess Liline, ou menm ki vrèman fan Kira André, ou menm ki vrèman fan Catherine J Nation, ou menm ki vrèman fan moun ou sot site yo. So, please tag yo, pataje videyo sa, fè videyo sa rive pou yo ka wè l. So, nou renmen nou anpil, guys. Kontinye avèk travay ekstraòdinè. Se vre, li pil konnen nou gen moun pa nou ki renmen nou, k ap gade nou, k ap sipòte nou. Pa dekouraje. So, n ap voye tout moun nou site la, guys. Nou pral mete foto yo an fason pou nou te ka abòne chak grenn moun nou site, pou nou te ka al sipòte chanèl yo a. Pase la gon kòmantè. Pase la gon kòmantè, di se Sherby Durand, di se Gabriel ki voye w, di se Shama Alexis ki voye w. So. Plezi, guys, sipòte Sherby, l ap fè yon travay ki vrèman, vrèman, vrèman. Avè Sherby, ou pa, bon, avè Sherby, genlè n ap wè m chak semèn. Ok. Paske, ok. Oh, guys, ok. M vibe. M pa t vle fè YouTube channel, bon, m vibe. Pa kite m moute YouTube la pou m ap vin rele w, hey, Shama, that's all. Ou konnen m ka fè sa. Mwen te fè li di. M vrèman happy e mèsi, guys. Mèsi pou sipò nou. Mèsi paske nou la. Epi pataje l avèk fanmi, zanmi. Epi ankò, nou gen Konpa ki vrèman sipòte nou avèk channel nou an. Konpa, m ap tann lò DM mwen, tande. Mwen la m ap fè pou ou. Konpa, konpa, ok. Konsa w ap lage. Lè krèy la. Well, konpa, n ap tann feyton yo, ok? Lage feyton yo, n ap tann feyton yo. Feyton Fednaelle yo, guys. Ou menm ki poko gade yo, pase, pase abòne avèk channel Fednaelle la. Pase gade feyton Fednaelle la, sipòte l, pase sipòte MK, pase sipòte Konpa. Men di ankò tout team, bon travay. Tout team Fednaelle yo nèt, Milova, tout tout mesye dam sa yo nèt. Anfèt, nou renmen nou guys, se pa paske nou pa di se nou. E menm si nou pa ta site non nou guys, pa panse ke nou ta pran 10 000 tout jounen an. Pa, exactly, pa panse ke nou pa sipòte nou, pa panse nou pa gade YouTube channel yo tou, so nou gade anpil YouTube channel ayisyen. An menm tan tou nou gade lòt yo. Shama Alexia. Li pral ouvri yon nouvo channel guys. Please, menm si w poko, menm si w pa ta sou channel la, gen anpil pwojè, gen anpil bagay ki sou pye k ap vini soon. N ap poste yo sou channel li a. So guys, abòne. Sipòte channel. Nou site la, ou ka screenshot li, epi tou record li, tag moun nan sou Instagram. Yes, guys. Fè sa pou nou, epi tou, w ap ankouraje nou. Lè w ankouraje nou, guys, ou fè nou santi fò nou pataje love la ansanm avè nou, epi pou nou fè travay la plis. Pou nou pa dòmi. Exactly. Guys, I love you so much. Bye bye. À la prochaine. N ap rewè nan yon lòt videyo. Bye.